Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a e ki kote w ap gade videyo a. Pou moun k ap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Moneis Smithson. Jodi a, mwen fè ti videyo sa, se jis pou m kapab fè yon mesaj pase. Paske m konnen mwen te gen anpil moun ki te gentan abòne sou chanèl mwen an, ki se Moneis Smithson. E mwen vin di nou, si nou ta wè, si nou wè nou pa jwenn notifikasyon, nou pa jwenn nouvo videyo ke mwen pataje sou chanèl la, se paske chanèl la gen pwoblèm, mwen pa sèvi ansanm avè l. Sa vle di mwen pèdi premye chanèl YouTube mwen te genyen an. Se sa k fè mwen fè videyo sa a pou m kapab di nou ke pou nou rann mwen sèvis, pou nou reabòne ansanm avè m, pou n ka jwenn bon jan konsèy, ou menm ki gen yon zanmi w, yon fanmi w, envite l vin abòne sou chanèl la pou l ka jwenn bon jan konsèy. Pou l konnen kòman pou l jere amitye li menm ansanm avèk yon zanmi, amitye li menm avèk yon fanmi, mennaj, konsa. E tan dòt konsèy ankò. Se poutèt sa mwen fè ti videyo sa jodi a. E mwen p ap tèlman rete paske mwen gen pou m al travay, mwen te sòti, kounye a m vini m di bon, ban m fè mesaj sa pase, ban m fè ti videyo sa pou m ka pale ansanm avèk moun ki te abòne ansanm avè m yo. M ap mande nou pa dekouraje. Se pa fòt mwen, se pa espre m fè ki fè m pèdi chanèl la. Sof ke si w te fè sa avèk tout kè w, avèk tout ou menm, tout fwa w, m ap mande w pou al refè l pou mwen, Bondye ap beni w e ou p ap regrèt ke w te abòne ansanm avè m paske w ap jwenn bon jan konsèy pou jere amitye w, pou jere fwaye w, pou jere relasyon w menm ansanm avèk mennaj ou, ok. Se ti mesaj sa m te vle fè pase ansanm avè nou. M ap di nou m renmen nou anpil. San èd nou mwen p ap rive, mwen p ap ka rive kote m vle rive a, sof ke m ap di nou ede m. Pa bliye pataje videyo a, like epi kòmante. E ou menm ki ap gade m, yon jèn fi menm jan avè m, si w ta wè cheve m bèl konsa, se pwodui natirèl mwen mete ladan l. Ou menm ki ap fè yon natirèl, ou wè cheve w di, ou wè w pa ka penyen, ou di w pral met pèmanan, natirèl la se yon bagay ki trè di pou fè l. Mwen pa gen pwoblèm, abòne sou chanèl la epi m ap pote yon videyo pou ou. M ap moutre w kòman pou w prepare l e ak kisa mwen prepare lwil ke m ap sèvi a ki fè cheve m bèl konsa. Men ni si n ap byen gade, nou wè li pa rèd, yo vrèman fen, m penyen nenpòt jan m vle e cheve a ap vini anpil, l ap fè cheve a nwa anpil, l ap fè l vrèman bèl e lè w ta kòmanse pase pwodui sa nan tèt ou, anpil moun ap mande w kisa w met nan cheve w ki fè cheve w bèl konsa, paske mwen menm m jwenn anpil moun k ap mande m ak kisa m sèvi ki fè cheve m bèl konsa, sitou pou Kolonbyana yo, yo toujou ap poze m kesyon, oh cheve w bèl, sa w met ladan l, me gusta tu pelo, men e konsa m di yo men kisa, men kisa m prepare pou m met nan cheve m, yo di yo m ta renmen cheve m konsa tou, paske gen ki pa gen bon cheve, gen ki tèt yo pi mal ke tèt ayisyen, yo bò tèt yo grenn, tout dèyè tèt yo grenn, yo pa ka penyen, m te jwenn youn, se alonj vire tounen l ap mete, paske m te patisipe nan yon kou ansanm avè l, epi l di m li renmen cheve m anpil, li ta renmen konn ak kisa m te, ak kisa m sèvi, epi m te esplike l, li di m li fè l, e li eseye l, lè l pase l nan cheve l, li wè l vrèman fè cheve l byen. Ou menm ki ta renmen fè cheve w konsa, menm jan ansanm avè m, men li bèl natirèl konsa, m pa gen pwoblèm, abòne sou chanèl la, mande yon zanmi w pou l abòne sou chanèl la, epi m ap pataje lwil mwen fè a ansanm avè w. Epi, apre sa, w ap kòmante, w ap di m kòman w wè l. Ok, menm lè m konnen se pa tout cheve pa menm, gen moun ki gen dwa sèvi avè l, li fè yo byen, konsa tou gen lòt ki gen dwa sèvi avè l, li pa fè l byen. Men sof ke n ap eseye kanmenm. Se te avè nou Moneis Misol. N ap rewè nan yon lòt ti videyo. A la pwochèn, mwen di nou mèsi anpil. M ap tann nou. Pa bliye pataje videyo a, like epi kòmante. M ale, n a wè nan yon lòt videyo. Bye bye! A la pwochèn!